E jan nou te anonse l, nou te di nenpòt jan sa ye fòk nou kapab vin wè mesye ke nou menm nou te di ki gen 113 lane a. E nou pral avanse pou nou kapab moutre w kisa bagay la ye e kisa nou menm nou pral fè. Nou te di nou pral gade èske nou kapab fè yon ti fèt pou li. Men bon chans, avèk sekou Letènèl la, nou te vin jwenn avèk enspirasyon Moun Sove ki se yon gwoup ou kapab al swiv atravè rezo sosyal la ki te ban nou lebwa ki di, ban nou gade èske nou kapab vin fè yon ti fèt. An nou swiv e rès detay yo pandan n ap avanse. Mèsi. Ok, e la nou rantre nan lakou an, e n ap swiv. E kounye a, e ti pitit kòman w ye? Ou anfòm? E sa mesye anndan e pou granmoun nan? E granpapa w, sa vle di w se pitit, pitit, pitit. Pa vre? Ok. Bon bagay. Bondye renmen w tande. Bondye renmen w. Pa fè dezòd non. Ok. Kòman w ye papa? Ou anfòm? Ou anfòm? Ou anfòm? M anfòm. Wi, èske w anfòm? Èske w anfòm? Enben, e ou konn avèk mwen, men m pa konn anyen. Ay, mezanmi, se jan de ti videyo sa yo pou nou pataje. Byen ke imaj la, li pa parèt tèlman klè paske e gen lapui sou vil e nou kapab di Leyon. Men se jan de videyo sa yo pou nou pataje li. Pa bliye m di nou, nou avèk enspirasyon moun sove. Kidonk, Se yo menm ki pote kèk ti bagay. Mezanmi, mesye, si nou te jwenn sipò, nou t ap fè pi bèl wi. E m ankouraje nou n al swiv platfòm Enspirasyon Moun Sove. Nèg sa yo k ap fè yon bèl travay anndan depatman nou an. Ok, gen kèk ti bagay la, nou ta sipoze gade kisa nou ka fè, nou kapab fè. Konprann? Ok, sa yo, fòk nou fè granmoun nan kèk ti plezi tou. Yon fason, m ap di nou jwenn sipò e avèk enspirasyon moun sove. Ok. Sa yo. E, ok. Kidonk, e, yon ti stop, yon ti poze. Ok. E, Beni, avèk enspirasyon divin, ou konprann? Enspirasyon moun sove. Ah, bon, mezanmi, m manke fè dezòd. Enspirasyon moun sove, ou konprann, se yo menm la, ap gade kisa n ka fè. Kounye a la, mezanmi, nenpòt jan sa ye, fòk kay granmoun nan bèl. Alò, Enspirasyon Moun Sove avèk Grandans bèl depatman nan Leyon, kote ke nou vin wè yon granmoun ki genyen 108 lane, ki ap viv toujou. Moun Grandans sot voye ale, soti rann yon dènye omaj a yon ikon nan vil Jeremi, se te mesye Léonce. Ebyen, jodi an, gen yon, vwala, kòman sa ye? Gen bagay, gen bagay. Oh, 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 mezanmi, yon granmoun tout lane sa ki kite syèk. Vwala, 108 an, 108 an, li byen djanm. Alò, se konsa bagay la ye nan Leyon. Vwala, men lavi, men lavi nan Leyon. Donk, nou vrèman kontan moman sa a ke nou ap pase. E 108 an, se pa 108 mwa, mezanmi. Donk, se yon plezi. Granmoun nan ap bay odyans. Pataje, pataje, pataje. Mezanmi, sa a bon wi. L ap frape e l ap danse. Woy! Woy! Bay kanawo. Bay mare yo pou li la. Bay mare yo. Wi. Okontrè, si w te ka ede l, li t ap bon. Sa se preparasyon n ap fè la pou nou fè yon ti dekorasyon paske se nan fèt nou ye. Alò, si w apresye travay sa, travay Grandans Bèl Depatman ap fè a, travay Enspirasyon Moun Sove ap fè a, Ou kapab fè nou siy nan yon kòmantè pou di nou ke travay la ou apresye l. E konsa sa ap fè nou kontan, sa ap ban nou lajwa o kè. Paske ou montre nou kòman ke ou apresye travay la. E si ou ta vle sipòte travay la tou, paske se yon travay ki mande anpil sipò ekonomik, sipò finansye, donk yon fason aske pou nou kapab touche plis moun. Si nou te genyen plis, m panse ke se yon bèl fèt nou t ap òganize, reyini tout moun nan zòn nan la pou fete 108 lane gwo gason sa a. Alò, se pa ti eksperyans piti, e malerezman li tande yon ti jan di, e sa ki koz ke li ka pa kapab eksprime li pou l ta rakonte nou kèlke bagay ke li te viv nan tan pa li a. Men li genyen pitit li avèk li, m panse se pitit li ki pral fè yon ti pale ansanm avèk nou pou di nou kòman sa te ye e kòman li ap viv avèk papa li. E nou genyen pitit fi a, men li. Donk sa se pitit fi li. Donk, non, nou poko ap pale non, nou te jis vle montre w. Donk, e pa bon rad la ki enpòtan kounye a la, se la fèt. Alò se li menm ki pral pale on ti un peu de, pral pale un peu de papa li, kòman sa te ye. Èske w renmen travay la? Donk se vre, e Grandans bèl depatman, e nou tout nou konnen l deja. E se yon jèn gason ki ap fè yon gwo travay nan depatman e Grandans lan. E li sanse touche tout komin yo. Gon kote ou poko ale, DG? Nan depatman an? Non. Oh, nou fè 14 komin nan wi. Vwala. Sa vle di si n ap site, n ap di Jeremi ki se chèflye a, Mafran, Mowon, Chanbelan, Dammari, Ansdeno, Iwa. N ap tounen tèt nou, n ap di Bonbon, Abriko. N ap tounen tèt nou toujou, n ap di Wozo. Epi n ap di Koray, n ap di Pestèl, n ap di Zile Kayimit. N ap tounen tèt nou, n ap di Bomon. Vwala. Depi nou di Bomon, nou sa vle di depatman Grandans konnen platfòm sa a, depatman Grandans konnen jèn gason sa a ki trè devwe, trè detèmine pou fè yon travay ekstraòdinè, yon travay kolosal nan depatman an e pou peyi a tou, pa sèlman pou Grandans, pou peyi a. Ou menm ki pa, ki moun Grandans men ki p ap viv nan Grandans il y a trè lontan, donk m panse se a ankouraje nan fason ke ou kapab ankouraje e travay sa a rive pi lwen. E paske kote w chita e nan peyi blan, l ap fè w viv peyi w. Moun Leyon yo, m salye nou. Kòman nou ye? Moun Leyon, nou pase sou enspirasyon moun sove, epi pou nou kapab e swiv e kòman fèt la li menm bèl. Ou konprann? Men anpil chay pa lou. Yes. Bay piti, pa di chich. Pawòl moun, pawòl moun ansyen yo. Wi, granmoun nan e konpa l ap lage. Ala. Fò n di frè Yvenel, fò n di tou e Enspirasyon Moun Sove e nou travay e alò pi gwo objektif ke nou genyen se preche levanjil. Donk pandan nou preche levanjil, nou travay nan sosyal la. Donk se sa nou vin fè jodi a la. Nou gen pè sa ki gen 108 lane. 108 an. Donk e gen anpil moun ki pap viv tan sa frè Yvenel. Non, non, non. Donk sa se yon eksperimante ki la. E nou salye donk grandè Bondye pou mesye sa ki gen 108 lane. Donk nou kontan pou nou nan zòn Leyon an avèk Enspirasyon Moun Sove epi avèk Grandans bèl depatman. Ok. Ok. Fè yon ti leve. Vwala. Ap gade. M ta byen renmen travay tou, malerezman m dèyè kamera. Kite m pran yon bagay, kite m pran yon bagay. Rete la wi. Granmoun nan ap montre nou yon bagay la. Ok. Ok, ok. Zong nan yo. Zong nan yo long, m pa gen tay zong, m pa gen. Ou ta renmen fè yo? Ou ta renmen yo fè yo pou ou? Oh! Ou ta renmen yo fè yo pou ou? Ou ta renmen nou koupe zong yo? Mezanmi oh. Èske ou ta renmen yo koupe zong lan yo? Enben, kounye a avèk la wi. M pa gen tay zong. Alò nou wè e sa vle di wè travay sa bezwen fi. Donk nou pat menm panse a sa pou nou te pote tay zong, nou tap vrèman fè travay la pou li. Sa vle di nap bezwen fi nan travay sa ki pou ede nou fè travay la. E medam enfimyè yo. Donk si w gen tay zong la nap fè l wi. Wi nap fè l wi. Wi pran tay zong. Nap fè l, nap fè l. Ay, e mwen kap pran benediksyon sa wi mesye. Nou pran twòp, fòm pran tou. Nap gade pou nou wè, nap gade pou nou wè. Nap gade pou nou wè. Non, poko, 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 poko. Lè jèn te bon, m konn fè yo raz epi de twa jou yo pran ti chèz. M pran chèz. M pran ti chèz. Ala, ou pa bay kamera sa la. Twòp jere sa. Toujou gade tou le de. Ok, ok. Ka ban m yon ti zoom. Yeah. E Job di a. On ti chèz. Toujou fè yon kou dèy nan tou le de. Yes! Mwen tèlman bonè. Nan tou le de. Ok, wi. E m pa gen bon zong, bon je. Donk se sa l ye, se sa l ye paske n ap bay sèvitè a love la paske yon moun ki gen 108 an, donk nan tan sa, jèn nou yo p ap viv tan sa paske nou manje twòp pwodui chimik. Donk granmoun sa, n ap gade l gen 108 an, donk sa se frè Evenel. Donk, Enspirasyon Moun Sove, donk, k ap fè gran travay sa, donk, k ap netwaye, anfèt, twòp vye gazye. N avèk yon gwo moun la. Alò, m panse depi nou wè l, nou wè kiyès li ye, se Grandans bèl depatman. Ya, zanmi m di nou travay sa yo merite kèk ti pataj, se sa yo pou nou pataje, olye nou pataje sa m konn wè n ap pataje ki gen sans negativite a. An nou pataje, an nou pataje mezanmi, an nou pataje. An bay, an bay yon ti avans an plis pou nou wè. Ok. Enspirasyon moun sove, epi Grandans bèl depatman. Grandans bèl depatman. Donk k ap fè yon bèl travay. Donk sa se Evangeliste Evenel. Donk ki ap netwaye pye. Son gran wi katè a, son gran ki la. Son gran 108 an. 108 an, donk se pa ti koze. Mesye sa ka di anpil bagay. Nou pap janm ka fè l jan w bezwen l lan non. Non, nou pap ka fè l jan. Donk li ka di anpil bagay. Ay moun, e, kòman yo rele moun sa yo? Moun ki aprann bagay sa yo. Moun ki konn fè manikì, pedikì. E, n ap bezwen moun sa yo nan travay la. Paske sosyal la, lè gen de kote nou rive, n ap bezwen moun sa yo pou benyen moun yo, pou netwaye moun yo. Men li pafwa tou, e frè Bèna, e fòk li kapab la pou l fè cheve, e kèk granmoun tou, ou konprann? Sa yo. Mwen menm m konn fè cheve. Lòt jou yo mande m lè m te vini an si cheve l pa t long. M di cheve a pa t tèlman long. Ok, ok. Paske m toujou fè cheve a alè. M pa gen l pouse. M pa ka fè zong sa li pwès. Non, e konsa l ye wi. An nou pataje. Li pa ka pran. Li pa ka pran. Travay sa. Donk, enspirasyon moun sove. Donk, fòk ou se moun sove pou konprann sa k ap fèt la. Donk, fòk ou se moun sove pou konprann. Bon, granmoun sa, nou pa. Nou pa ka vin wè l yon sèl jou. Non. Mwen, m ap fè kalkil la depi talè a. Mwen, Non, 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 sa yo se kòmsi, anpil fwa yo konn, nou konn tande y ap di blan vin nan peyi nou, yo nan tout kwen y ap chèche lò. Sa se yon lò. Sa se yon lò. Sa se yon lò nou gen la, nou pa ka lage l konsa. Sa se yon moun ki E pami moun enspirasyon moun sove yo, ou konprann? Paske sa son moun sove. Wi. E DG tou, pa bliye tou, e mesye sa, depoze, depoze men sou ou beni. Ou beni. Gen anpil moun ki ka pa konprann sa. Ah, e san rezon m vin la, e dèyè benediksyon mwen vini. Dèyè benediksyon. Li pa fasil pou jwenn granmoun sa yo nan laj sa yo. Mwen tande gen moun. Kite manje l la, demwazèl la manje l. Demwazèl sa, li dwe manje papa m wi. Non, fò pa manje, manje papa. Ah, ok. Manje papa m wi. Manje, li bwè ji papa l. Sa vle di li menm li se pitit, pitit, pitit. Wi. Ok. San konplèks. Wi. Donk se pa paske m pa gen gan pou m di a m pap manyen pye l. Non, ditou. Se ka papa m tou. Se ka gran papa m. Men zong lan ka dèyè yo long wi. Yo pouse rapid. M konn mete yo a zewo. Ou pap ka pran l fòk ou ta gen bagay la. Gwo pous la menm se yon gwo kouto pou m ta fè. Enspirasyon moun sove. Donk an nou pataje, an nou pataje travay sa. E son travay. Tou e di sa se dam sa moun yo ap gade a la sa se pitit li sa vle di ki gitan granmoun konsa e men aktyèlman la bon men wè granmoun granmoun sa vle di ki donk sa se e pitit li e si nou ta baw yon laj ki laj nou te ka baw la? Mwen menm 64 an. Sa vle di 64 an. Se ou ki te premye pitit li ou di mwen? Non, e pa mwen ki premye non. Premye pitit li rete nan Senjan. Nan Senjan. E zòn Bèlvi. Nan Senjan o. Sa vle di sa son moun ki gentan granmoun. Ou se dezyèm oubyen ou twazyèm? M kapab twazyèm pitit mwen menm. Oh, twazyèm pitit. Twazyèm pitit li. Premye a gentan granmoun nèt. Premye a gentan granmoun granmoun. Premye a te mouri, apre sa l vin fè yon lòt. Men nou pa menm manman. Nou pa menm manman. Wè, manman. Mwen ma manman pa m, li fè 10 pitit a manman m. Se mwen ki premye. Sa vle di li fè, apre 10 lan, sa vle di si n ap di, e si nou t ap ba yon tarif pitit li genyen, konbyen li ye? Oh, li gen anpil pitit wi. Li gen anpil pitit, pitit, pitit fanm. Li fè 10 ansanm avèk manman w. Li genyen 5, a manman m 5, li genyen 2, 2 deyò ankò, plis sa fè 7, epi pitit pitit menm. Sa vle di k ap viv pou le moman. Ah, li gen anpil pitit pitit. Men l gen 20 pitit pitit. Bon, non, li pa gen tout sa. Li kapab gen omwen de, kounye a li nan menm 10, 10 pitit pitit, li kapab ladan l. Ok, 10 pitit pitit, epi plis pitit pitit pitit. Pitit. E sèl mwen k ap pran chòk la. Ok. Ah, bagay yo, bagay yo. Ah, yo tris wi. Èske moun sa yo, yo konn vin wè li? Bon. Genyen k konn vini. Genyen k vini, genyen k pa la tou. Men genyen k la Pòtoprens. Menm lè l ta mouri la kounye a, m kwè nan moman sa gen. Enspirasyon moun sove. E men kounye a la, èske dirèkteman, e a ki laj madanm li te mouri? Madanm li mouri an depi an 2011. Depi an 2011. Depi 2011 an se li, e la menm li ye. Ok. M konprann. Kounye a Pòtoprens pa ofri moun anyen. Timoun nan te bati vye kay la, yo kraze. Dakò. Mèsi osi paske w kite m fè zanmi. Nòmal pou m. Ou pran gras la pou kò w. M t ap filme kanmenm, ya ban m yon ti bagay. Ya ban m yon ti bagay. Kounye a la. Levanjil wi. Wi, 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 ban nou levanjil. Levanjil. Ok. Levanjil. On ti chante, chante. Wi. A levanjil m ye. Ok. Woy, levanjil. Ay nòt l ap fè la. Levanjil la bon anpil wi. Levanjil la bon anpil. Wi, bon, men, men, men. Ok, ok. Non, se non, se Jezikri. Non, se Jezikri menm menm. Ok. M pa deyò, non. Ok. Sa vle di kidonk ou se yon moun sove. Bon, sa menm. Ou se yon moun sove nan Jezi. Ah. Bon, men li. Bo Jezi. Bo Jezi. Bo Jezi. Ok. E mezanmi. Glwa pou Lesenyè, glwa pou Bondye, glwa pou Letènèl, se alelouya. Sa vle di nou tande, l ap mande ba l Jezi. Sa vle di se li menm ki wè ki kantite tan l ap viv sou tè a. Kounye a la si w wè l ka mande ba l Jezi, sa vle di li wè Jezi an bon tout bon vre. Ou menm k ap gade videyo sa, li lè li tan tou e pou w di ba w Jezi ke li menm l ap mande a. Ok. Glwa a Jezi, glwa a Sentespri, glwa pou tout bagay. Alelouya! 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 Yes! Amen! Mezanmi, pa ka fè granmoun nan pale anpil la, mezanmi. Kèk ti bagay tou. Fòk nou gade kisa nou ka fè. Fòk nou gade ti bagay sa yo. Ti bagay sa yo. Yo pa p retire laj sou tèt li non. E ti bagay te rilaks. Nou pa panse sa. W ap manje avèk nou. Ti karamèl. Ya. Ya. Ok. Manje ti bagay yo, ou pral lostri. M ap toujou di nou se jan de ti videyo sa yo pou nou pataje e atravè rezo sosyal la. E n ap fè nou konnen E zanmi kap gade nou swa nan Facebook oubyen nan TikTok, mezanmi nou pase sou chanèl YouTube e platfòm Enspirasyon Moun Sove epi Grandans Bèl Depatman pou nou kapab gade e kisa e ke nou menm nap regle atravè rezo sosyal la avèk travay sa. Yon ti bonbon. Fòk nou. Fòk nou, fòk nou, non, non, sa se pou jwenn benediksyon. Frè Bèna gèlè pa nan e menm non la. Ou fini papa? Donk, se sa n ap gade la, se Enspirasyon Moun Sove. Epi Grandans bèl depatman. Donk e kote nou vin salye gran sa ki gen 108 lane. Donk 108 lane e li santi Bondye bon pou li. Non premye a fòk ou ladan. Premye a fòk ou ladan. Sa se yon gras ak tout yon benediksyon nou pote nan kay la. Donk n ap gade se Evanjelis Evenel ki ap sèvi gran la. Donk se yon gran ke li ye. Donk se yon gran ke li ye. Banm pran nan benediksyon an tou. Ah, m pa tap pran tou? Gade. Lòt frè a poko goute non. Ah, m genlè pran tou. Sa pou kameramann nan. Mezanmi. Men kameramann nan plen. Nou pa ta ka, nou pa ta ka, mezanmi. Ah, pou n ap bay. E pa kameramann nan genlè piti anpil. Li gen, li kraze. Ah, li gen, ok. E. Nou pap fè zero sa. Non, fò nou goute. Ebyen, manje nou, manje nou. Antouka, e nou beni. Nou beni, paske nou manje ansanm avèk granmoun nan. Ok. E nou p ap bliye mari, bon, alò, bofi. Bofi granmoun nan ki anndan an. N ap vin sou ou, wi. Ah, tout bonbon sa pou li? Ah. Sa se konsa, Grandans bèl depatman avèk enspirasyon moun sove. Kite plas kote pou kouche a. Deside. Non, mezanmi, fòk nou fè. E pa gen pwoblèm. Pase wè granmoun sa, donk nou pa gen gwo pou nou ba li. Si te mete tab la pou li. Donk se sa ke nou kapab ofri l, nou fè l konsa. Tèt chaje. Donk, m panse ke ou konprann. Ou konprann sa k ap fèt la. E, donk, se sa ke nou ka ofri. Bon, ti pwovèb ki di bay piti, pa di chich. Wi, pa di chich. Chaje. Ah, mwen che pa kote pou chita. Voilà. Se a bon pou la. Donk se sa, e. Fèt la te vin fèt an Rosie. Travay sa, donk li merite pataje. Rosie ka vin fè yon foto pou mwen nan baz sa. Nou pataje li. Donk nou gen gran sa, ke jodi a se fèt li. 108 an. E pa 2 jou. 108 an. Donk li merite pou nou salye li. Ebyen nou soti Jeremi. Donk Enspirasyon Moun Sove, Grandans bèl depatman, nou vini pou nou salye. Donk gran sa ki gen 108 lane. Ay, kè moun ap fete. Alò, 20 novanm ki sot pase la, se anivèsè l. E malerezman, nou t ap eseye wè si nou te kapab vini e 20 novanm nan, men malerezman, nou pa t gentan, nou pa t gentan vini. Alò, li pa janm two ta, si toutfwa ou menm ou ta vle e kontinye fèt la, ou kapab fè sa. Bay le bra. Vwala, bay le bra pou l kapab fete, paske fèt la se pa yon sèl jou. Toutotan l vivan, fò li an fèt. E nou wè, granmoun nan, li fè jwa o kè m, e paske nou vini la, li resevwa nou tankou pitit li, li danse pou nou. Waw. Epi li ban nou pou nou fè zong pye. Nou pa t ba l anyen non, dekase ti sirèt sa pou li non. Ah wi, wi. Nou pa kapab pran tout, tout, se enpòtan. Gras yo, ou wè. Se yon benediksyon. Pa ba w ti sirèt sa pè? Ya. Pral bon. Djanm, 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 djanm. Donk se sa, fò nou pran benediksyon kanmenm. Ya. E, ann di moun yo, se yon kay ki chaje avèk benediksyon. Bon, ann tounen imaj la la, sa se yon lòt, sa se yon lòt, e granmoun ankò, ou konprann? E, kidonk, moun sa yo, se moun yo, e, ke nou menm nou sipoze pote lebwa ba yo. Egzakteman. E nou swete, menm Bondye ki voye n la jodi an, l ap fè n retounen ankò. L ap fè n retounen. Wi, l ap fè n retounen ankò. E m kwè, m kwè, m kwè. Wi. E m anvi w kwè tou. E men pou nou fè sa, n ap bezwen, e, lebwa. Bondye ki tan e bay opòtinite pa l, paske li fè nou la, men nou swete yon lòt fwa nou vin la, lè sa, se pou la pa ka kenbe moun, se pou la pa ka kenbe bagay n ap pote. DG, pa bliye, pa frè Evenel, pa bliye. Pèsonaj sa, pèsonaj sa, se gran yo ye. A chak moun ki pataje, li mèt yon vè dlo, se yon benediksyon ke li ye. Ou di yon gwo bagay la. Ya, ya, a chak moun ki pataje yon vè dlo pou pèsonaj sa yo, donk se yon benediksyon. Se yon benediksyon anplis li ye. Li enpòtan pou pataje l, li enpòtan pou patisipe, paske fò n retounen ankò. Ann fè yon ti pale avèk misye an. Alò, sa enpòtan. E, mesye, nou salye w. Se yon plezi pou nou lakay ou jodi an. Se Grandans bèl depatman, akonpanye avèk enspirasyon moun sove. Alò, nou se de jèn ki ap travay e nan kad sosyal e pou moun ke Bondye voye nou pou nou kapab touche yo. Wi. Alò, e, se yon plezi pou nou lakay ou jodi a. Kòman w rele? Mwen se Augustin Ressonge. Augustin Ressonge. Ou gen konbyen lane? M 76 an. 76 an. Ou gen pitit? Wi, oh, m chaje. Ok, ou konn konbyen pitit ou gen? Gen nenpòt 10 pitit. Ok, madanm ou vivan, l ap viv toujou? Men vwasi madanm mwen avè m la. Ok, ok, se trè byen. Alò, Il semble ke ou gon pwoblèm nan je, ou pa wè ditou oubyen ou wè de lwen? M pa wè ditou. Ok. Pwoblèm nan anpòte m pa wè ditou. Ok, men kisa k te koz pwoblèm sa? Èske se konsa ou rete ou pa wè a oubyen son... M pa gen kenn anyen ki te rive m. Se konsa m rete filamezi je a ap bese, filamezi l ap pase, filamezi l ap pase. Lè m vin wè m toub nèt, m vin prèske pa wè ditou, m al lopital. M ale Okay, lè m Okay, yo di m se do kòm mwen fè. Yo ban m medikaman pou m kontinye. M kontinye medikaman, m retounen ankò, menm penpenp. Lè m wè sa, m al Pòtoprens, m al tout Dèlma 18, yo ban m medikaman. M ap konsève medikaman, kontinye medikaman, menm penpenp jistan l leve, la linèt, li pa ban m anyen. Ok. Ok, ou pa wè ditou ladan l? Non, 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 non. Ok. Pa wè anyen ditou ladan l. Dakò. Men kòman w santi e moman sa a e w ap viv la, ou pa wè, dèfwa ou konn ta vle sòti ou pa ka sòti, men èske sa pa di w anyen, ou pa gen difikilte, ou pa gen pwoblèm ak sa, ou aksepte e sa ye, paske m panse kanmenm sa petèt kapab koze yon ti pwoblèm lakay ou. Kòman w viv moman sa yo? Sa te ka ban m pwoblèm, se vre, men se volonte Bondye ki koz ki fè m rive kote m rive a. Trè byen. Se pa t yon moun te wè ki te fè m sa, se pa t mwen ki fè sa ak tèt mwen. Ok. Sa rive konsa ke m reziye m avèk Bondye epi sa pou m ta fè m pa ka fè l men m poze m. Ok. Sa vle di yon moun ki ap viv ki pa wè, sa pa vle di l fini pou sa. Ya pa fini pou sa. Li gen plas li nan sosyete a. Egzakteman. Amèn, amèn. Paske lòske li pa fè nenpòt bagay, li pa fè ke wonte, epi li kenbe djanm, li kenbe jan ke Bondye vle l kenbe a, li poze. Ok. Nan jèn aj ou, avan ou te avèg, sa ou te konn fè kòm aktivite? Bon, mwen menm, sa m te konn fè kòm aktivite, se toujou biznis m te toujou fè. Ok. Depi kòmansman jiska lafen. Ou se moun Leyon oubyen ou vin abite Leyon? M vin abite Leyon. Beni swa Letènèl. M vin abite Leyon pèsonèl. Beni swa Letènèl. Men, m abite Leyon lontan sa. M te sot zòn kote m soti Senyèt, depi timoun, depi an 69, m al Pòtoprens, m al abite Pòtoprens. Ok. Lè m rive Pòtoprens, m kòmanse viv Pòtoprens, viv Pòtoprens. Epi kounye a, afè, e yo vin, afè nan 80, 2000, 86. 86, 87, m vin kite. Nan dechoukay de 86, m vin wè bagay sa yo devan m potko konn wè yo. Ok. Alò, se yon bagay m potko janm konn wè. Lè m vin wè yo, m vin di, a bon, m pa p ret Pòtoprens ankò, paske m wè moun ap tiye moun, moun ap boukannen moun, moun ap tiye makout, epi moun ap kase kay moun, m wè, oh, m wè bagay sa. Bon, sa vle di depi 86, bagay boukannen moun nan te la? Wi, wi, wi. Oh, ok. Wi. Depi 7 fevriye fin pase, ou wè kouman y ap kenbe makout. Se boule makout, boukannen makout, mete dife sou yo. Mentnan, nou nan yon tan e an Ayiti n ap viv, se vre ou pa wè, men ou tande sa k ap pase nan peyi a. Wi, m tande. Men kòman, kisa ou te kapab voye kòm mesaj, kòman w ap viv moman sa, antanke granmoun, antanke yon moun lontan ki t ap viv e de moman lontan, e jodi a, w ap viv yon tan ki pa te menm jan avèk lontan. Mentnan, ki mesaj ou te ka voye bay lajenès oubyen bay moun ki ap viv nan peyi sa jodi a? Bon, mwen menm, m se yon moun ki gen yon desizyon. Desizyon m genyen, m pa moun ki janm anvi vizaje anyen moun fasil. M pa anvizaje l, paske m se yon moun ki viv an ògèy, m se yon moun ki viv an konprann mwen, m se yon moun ki pa renmen e desann figi m, desann kèlkeswa ke kote a, m pa desann figi m ditou ladan l. M rete neut, jan Bondye vle m nan, jan m vle, jan m asepte, jan m rete. M rete sou volonte Bondye, li, mwen la, li konnen m pa gen zye, li vle voye zye sou mwen, l ap voye zye sou mwen. Wè jiskaprezan la, pandan se tan m te konn fè biznis, an 86, 87, mwen te nan biznis kleren. Sa vle di, m ap tire kleren, m ap rale kleren, m ap vann kleren nan mache. Ebyen, jiskaprezan, se li m toujou, kèlkeswa m pa wè la, m toujou kenbe l kòm yon souvnans. M toujou gen espwa sou li. Se sou li k espwa m, kèlkeswa jan sa ye, se li m gen kòm espwa m, se sou li m toujou viv. Alò, sa nou te vle di w, si toutfwa gen yon mesaj ou t ap voye pou jèn yo jounen jodi a k ap viv nan peyi a, ki konsèy ou t ap bay Ayisyen k ap gade w jodi a? Ki konsèy ou t ap ba yo? Bon, sa m te vle di jèn yo, m ta di jèn yo yon sèl bagay, kenbe yo, kenbe fò, kenbe yo fèm, epi pa fè nenpòt bagay. Pa fè nenpòt vye bagay nan figi jenès parèz yo, kenbe fèm ak jenès parèz yo, kenbe djanm, epi ede ba yo bon konsèy, pou yo menm pou yo ba yo bon konsèy tou, pa fè nenpòt bagay e ki mal e nan peyi nan sosyete an, kenbe sosyete a djanm, ke Bondye beni yo. Ok, vwala. E n ap ba w ti karamèl. Mèsi. Dakò. Alò nou genyen mesye sa a ke ou t ap gade la, se bofi granmoun nan. Alò, malerezman, granmoun nan ki pi gran pase l a 108 an, sa gen 76 an. E granmoun nan, li poko pèdi vizyon l totalman. Li wè de lwen. Donk, sa montre w ke se yon gwo benediksyon, se yon gras. M ap priye lòt kote. Se levanjil m te priye. Frè Bernard, sa n ap fè la? Donk sa se yon mesaj li voye pou nou. Li konnen ke se levanjil li genyen. Nan non Bondye nan syèl la epi e enspirasyon moun sovè epi Grandans bèl depatman nou pral debouche sa kanmenm. Wi, wi. Anpil moun ki pa t raple yo ti non sa e makak mwen, sa se makak li ye. Anpil moun pa t konn sa non. Ya, granmoun nan li menm mande w makak li. Ok. Sa pa priye. Wi, wi, fòk, fòk, fòk. Nou merite priye. Viv pou levanjil, viv pou levanjil, viv pou levanjil, viv pou levanjil, sa mache. Viv pou levanjil, se yon gwo mesaj li ye. Viv pou levanjil. Ok, donk nou pral, nou pral, nou pral debouche pa la, men avan tou, donk n ap priye, e nan kay la, paske se yon sèvitè Bondye li ye. Ok, se yon sèvitè Bondye. N ap priye. Yaya ou la? Viv pou levanjil, viv pou levanjil, levanjil se mache, vèsè 14. An nou priye, apre sa n a tou, e apre priye a, pandan n ap debouche l, n a chante joyeux anniversaire pou li. Seigneur, notre Dieu, notre Roi, notre Rédempteur béni, aprèmidi an, se yon privilèj, Seyè Dye, ke nou genyen pou nou kab monte pa bò isi, Leyon, Seyè Dye, Pou ke nou vin salye gran sa ki genyen 108 lane. E nou pa konnen si n ap viv tout tan sa, Seyè Dye. E kote vrèman se yon bèl jès ke nou fè. Pè, e pa sa li merite. Li merite plis ke sa. Men n ap mande w o non de Jezi de Nazarèt, ou va asiste moman sa, Seyè Dye. Menm jan kè n kontan e nou kwè, Seyè Dye, men syèl la kontan. Ke n ap mande w va rete avèk nou, Seyè Dye. E ke moman sa l va beni. Nou t'en prions ainsi au nom de Jésus lui qui vit qui règne au siècle des siècles. Amen. Nou pral debouche chanpay la. Bon, mesye, m pa konnen si n ap fè moun ki ap gade n yo wont, m pa kwè nou ta di n pa konn debouche chanpay. M pa konnen. Kounye a la, mwen pa tèlman Mezanmi, mesye yo pa konn debouche chanpay. Alò, si se te fransè yo, fransè yo ta pral di, on va sabrer le champagne. Ok, ok. Men se an kreyòl nou pral debouche. Ebyen, ban m ede mesye yo. N a pral debouche chanpay la. Sabrer le champagne. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Se pa ti koze non. Gwo koze. Gwo koze. Viv pou levanjil, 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 viv pou levanjil. Sa se la bénédiction de l'Éternel. Joyeux anniversaire, monsieur Richer. Ok, ok. Voilà, voilà. An nou sèvi li. Wi. Bon, ti moun yo tou. Menm ti gato. Enspirasyon moun sove pote tou, ou konprann sa m di w la? Ah wi. Ok. Gen 3 pi gwo granmoun la, n ap sèvi yo, men 108 an se yon lòt bagay. Ah wi, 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 wi. Ok, pran yon lòt ti bagay pou nou. Yon lòt ti bagay. Men diven. Bèl bagay wi. Ah bon, mèsi anpil. Ok. Sa se pou twazyèm granmoun nan. Ok. Wè. Viv levanjil, viv levanjil! Viv levanjil! Viv levanjil, viv levanjil! Ok. Ok. Zanmi, e mwen m pap kite gras yo ale konsa. Sante, non. Sante. Ya. Frè Bèna. Frè Bèna apre sa. Frè Bèna apre sa. Ok. Bon, nou poko bay bebe non, talè n ap bay bebe. Jessica Godo. Jessica ap dòmi. Jezi te di moun ki pi piti pami nou an, se li ki pi gran. Ok, vini, vini. Kenbe, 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 m pa konnen si ap gen la. Yon vwazin kay la k ap gade, mete ti Yon vwazin kay k ap gade, mete ti Wi, la la sa pou frè Bèna. Ou bwè bebe? Jessica, Jessica ou pa la? Pa t gon demwazèl. Wi, gon demwazèl. Demwazèl vini non. Jessica. Kote Jessica ye la? Jessica men non. Ou pa bezwen pè pitit. E frè ou yo ka, ah, ou kouri. E bò papa li. Ah, li genlè pa la. Genlè pa la. W ap ka jere sa pou li. Ebyen m ap jere pou li. M ap jere. Ou jwenn mesye? Ou te jwenn? Poko jwenn. Ah, ok. Wi, Black, kenbe Black, kenbe la, kenbe Black. Ok. La la. E, ok. Kisa nou wè kamera? Ah, sa, sa genlè mwen menm, wi. Ki sa? E mwen, e, sa se, e, sa genlè mwen menm. Moun pa vle, pa vle, pa vle chita. Ah, li pa chita, non. Li pa chita, non, granmoun sa. Ok, sa, se yon benediksyon ke li ye. Anplis. Pa bliye, nou se enspirasyon moun sove, akonpanye de Grandans, bèl depatman. Donk, patisipe, pataje. Viv pou levanjil! Viv pou levanjil! Viv pou levanjil! Viv pou levanjil! Sezi, paske gen de lè nou gen dwa pa la, nou pa konnen. Papa, yon ti gato. Nou pa t konnen si n ap vini, men si nou pafwa konsa. Wi, Jezi! Nou ta renmen konnen. Se gran frè mwen. Nou ta renmen konnen. Pou n pa vini. Nou ta renmen konnen kilè n ap tounen. Wi. Bon, nou pa ka di w kilè n ap tounen paske nou pa konnen. Non, m konprann wi. Men menm si e pa touswit, men menm si ta lè ta deside a, sa fè nou fè yon ti panse paske si nou ka nou la, si nou pa la tou, pou nou. Mèkredi an. Ebyen, sa n ap fè. Nou t ap pase yon bon moman. Sa n ap fè, alò nou gen. Non, nou te prevwa sa, wi, sa vle di se pa rapò avèk sa yo nou pa t vle e pa t fè, sa w wè nou fè la, kounye a nou te oblije di. E depi mwa a poko fini, se fèt. Ou konprann, nou toujou nan fèt li. Egzakteman, se klè. Na la, e konnen l pa, konnen l pa, li pa wè vrèman. Ah wi, bon, mèsi anpil. Ok. Ok, mèsi. Bon Maxon menm menm fin mennen nou lè final la ale. Non Maxon se moun zòn nan. Depi w wè l te gitan. Epi te fin lage nou. Mèsi. Kounye a gade m ap manje gato. Wi. Ah, se konsa. Nan w amize nou. Mesye, nou pa ban anpil non, mesye. Non, nou pa bezwen anpil. Nou sèlman bezwen jwenn gras la. Pou nou pran benediksyon tou. Wi. Vwala. Ala. E frè Bèna k jwenn. La e pon la, wi. Ou mèt mete l nan bouch men sa pa deranje. Ok. Bouch genlè file pou sa la vre. Manje karamèl, manje dirèk, manje bonbon. Wi. Tèt chaje. Alò, si nou koute lapli a, nou pa vini. Paske depi lakay nou, lapli a ap menase. Lapli ap menase nou. Nou di, kèlkeswa jan l ye, nou te deside n ap vini kanmenm. Kanmenm. Menm si lapli a ta bare nou, n ap dòmi la. Alèz. San pwoblèm. Nenpòt lè nou bezwen ti Richi, n ap vin wè ti Richi. Men dènye a. Ok. Madanm wa sere sa pou moun ki pa la yo. Wi. Wè. Epi tanzantan la jwenn yon ti kal tou. Ah, wi. Medam, mesye, nou kontan moman sa. Alò, pi gwo. M kwè l ap patisipe. Yes. Li ka patisipe. Yon sèl bagay, lè timoun, lè l gon pitit pitit ki te rele m, li jan l te pale, jan yo te di sa, li gentan di, a, m pa t okouran non. Inikman, m rete m wè moun yo, yo vizite mwen la, yo fè sa yo fè a, men m pa konnen anyen. E vrèman vre, m pa t konn anyen. Men yon sèl bagay, si bagay yo vin konsa, se volonte Bondye, se pa mwen menm. Donk sa vle di Grandans bèl depatman te pase wè w, donk epi li te, li santi nesesite pou nou tounen, epi li pa tounen pou kò l. Li vini avèk lòt. Vwala. Yon gran, gran Mentnan, apre pitit pitit ou a vin jwenn enfòmasyon an, kòman l reyaji tousuit ou fin esplike l bagay yo, kòman l vin reyaji? Bon, se pa pitit pitit mwen non, se pitit yon sè m, yon ti sè m. Men m te pale avèk frè a, m te di l m pa t okouran, men yon sèl bagay, depi moun yo fè demach la, m pa konn si e pou bon oubyen si e pou mal. Yon sèl bagay, m wè demach la fèt, mwen menm m toujou sou volonte Bondye, sa Bondye vle, m vle. Si Bondye pa vle sa, mwen m konnen sa p ap rive pi lontan. E se paske Bondye vle a ba nou retounen ankò. Dakò. Youn nan bagay n ap mande w fè pou nou menm e wè la ou kapab remake antanke jèn, se ede nou e a chak fwa ke ou menm w ap lapriyè. Nou pa mande w lòt bagay, ede nou nan lapriyè, leve vwa w nan lè w ap lapriyè, swa maten, midi ou dimwen sware nan nenpòt lè li a, ede nou nan lapriyè, lè sa l ap bon pou nou. Ok, ok, Bondye kapab. E ni tou, m kapab genyen tou. Si dabò nan kote nou ye a tou, si m te ka jwenn yon grenn, m te gen yon grenn pitit mwen rantre la tou, l t ap fè demach, li t ap fè, tèlman timoun mwen yo parese. Li t ap fè demach, li t ap fè demach. Bondye konn tout bagay. Bondye konnen tout bagay. Paske m ta renmen sa. Lè jèn nan pran devwe li, devwe l pou jan de bagay sa yo, ou wè jèn nan anvi viv, li anvi viv. Ebyen, dakò madam, se te yon plezi. Nou salye tout mezon an, ou menm ki pa la, ki ap gade videyo sa. E se te yon plezi pou nou te vin lakay la fanmi Riché nan Leyon, pou nou te kapab pase moman sa avèk mesye Riché ki t ap, ki sot selebre 20, alò 108èm anivèsè li, 20 novanm ki sot pase la. Jodi an 24 novanm, se te yon plezi. Li akonpaye avèk ti pitit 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 li ki te akeyi nou avèk anpil ba wè. Pitit, ou te kontan avè nou? W ap desann avè nou? Ah, ou pa pral avè nou? Oh, ou p ap kite papa? Ok. M te kontan wè w. Dakò. Dakò. Orevwa. Orevwa, orevwa.